selon Jenèz, chapit 2, vèsè 18 a 24. Dans le commencement, Dye te pa t fè lòm, men te fè syèl, fè tè a. E aprè, li pral fè abi yo. E rapid, li pral di, men n bezwen dlo. E abi yo, sa ou pral fè avè yo? Ou pral chèche yon èd ki pou itilize yo. Epi Letènèl pral fòme yon lòm ki te rele Adan. Lè l gade, li fin fè bèt yo, betay yo, animo yo, li wè yo chak gen parèy. Li di li ta nesesè pou lòm ta gen pwòp parèy pa l. E Letènèl pral lage lòm nan pwofon somèy. E lòm nan, li pral pran yon zo nan kòt li pou l fòme fanm nan. E l pral di, li pral di, sa se zo mwen, sa se kòt mwen, sa se chè mwen. M oblije ale rapid. Lapè avè w. Li pral di, sa se zo mwen, sa se kò mwen, sa se chè mwen. Byeneme, frè m, sè m, fiyèl mwen yo, m vle di nou maten an, maryaj la se pa la li ye. Si w te vle ou te ka rele mari w, pran mari w temwen, de temwen, rele pastè vin lakay la marye w. Maryaj la se pa la li ye. Jodi a se ou nan sa n ta ka rele teyori, men pratik la se lè ou pral fè tout sa k depan de ou pou jere zo sa a, kòt ou a, Bondye ba ou a, vise vèsa. Lapè avè w. Vise vèsa. M te byen kontan tande fiyèl mwen yo ki t ap di yo pran angajman sa a nan bon tan, nan move tan, pou lavi, jiskaske Kris separe yo, lanmò separe yo. Lapè avè w. Bondye wè li nesesè pou lòm pa ka viv pou kont li. Bondye beni w. E sètènman, anpil nan moun ki la, anpil gason ki la konnen lòm pa ka viv pou kont li. Bondye avè w. Li te ka pi fasil pou mwen menm, m kwè, lòm ka viv pou kont li. Paske mwen menm madanm mwen avè m. Men moun ki pa gen madanm la, yo ka, yo menm, yo ka temwaye ke lòm pa ka viv pou kont li. Bondye avè l. Se sa k fè jodi a, lè yon nèg ou gen yon madanm, fò w konnen sa k nan mòn nan. Se yon bagay ki presye ki nan men w. Madanm ou, kòman m ta ka di sa, li pi enpòtan ke pòtfèy ou. Lapè avè w. Men gen gason, se aprè l fin jere pòtfèy li, li pral jere madanm li. Lapè avè w. Non, se pa sa, mesye. Fi a, ou aple pou fè l erez, pou fè l kontan. Bondye avè w. Men m ap di nou, m ap di nou, tout pi gwo bagay nou bezwen anndan maryaj la, li pa lòt kote, li nan sèlman lapriyè. Paske se Letènèl sèl ki ka ba nou sajès, ki ka ba nou lanmou. San sa, se not marriage. Lapè avè w. Letènèl andòmi lòm nan, li pran kòt li, epi li fòme lòm. E li di sa, men parèy ou. Lè l fin di l men parèy ou, misye di, sètènman, sa se kòt mwen, sa se zo mwen, sa se chè mwen. Bondye avè w. Byeneme, Li ta difisil anpil. Lè w fin fè deklarasyon sa a. Men apre ou pral bliye si se kòt ou, si se chè w, ou kite nenpòt ti bagay fè w kole dan nan po l. Bondye avè w. Gen de bagay ou di madanm nan, e nan zòrèy li ou kole dan. Bondye avè w, wi. Gen de konpòtman ou afiche, ou bliye se te zo w, wi. Lapè avè w. Lapè avè w. Gen de atitid ou afiche, lapè avè w. E kòmsi ou te bliye se te chè w, si se te zo w. Bondye beni w. Men yon sèl bagay m ap ankouraje nou. M ap fè nou konnen maryaj la poko. Sa se nèke kòmansman. Men maryaj la se anndan fwaye a. Maryaj la se lè ou pral jere. Se lè ou pral pran swen chè sa a, kòt sa a. E se pa etonan non, sa ka rive madanm sa a ou te di w renmen an, men l gen yon bagay. Lè w te renmen l lan, li potko gen yon defòmasyon. Men l vin gen yon defòmasyon. Li vin gen yon maladi, petèt ki ka menm fè w pa ka respire. Lapè avè w. Lapè avè w. E ou te pran angajman pou lavi. Se sa k fè m ta renmen de fiyèl mwen yo, mete yo prè e disponib. Paske gen yon bagay ki pa t fèt, men sa n di pa pou otan n pa ka fè l aprè. Sa nou rele prenipsyal la. Mwen menm, lè pou m te marye, m te fè 3 mwa sou klas, 3 mwa nan klas pou m te pran fòmasyon pou m te marye. E m ap di nou, 3 mwa sa a pral fè maryaj mwen avèk lèd Sentespri fè siksè. Paske li difisil wi. Aprè 17 an maryaj, poko gon bebe nan fwaye a. Men jamè, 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 yon jou, ou pa janm tande repwòch. Ni bò kot youn, ni bò kot lòt. Lapè avè w. E pou mwen, chak jou, mwen madanm mwen, li yon moun, li gen laj. Men, li tankou mwen pa wè madanm mwen parèt ditou, janm parèt granmoun nan zye m. Madanm mwen sèlman, si w wè l, w ap wè l gen laj. Men fò w ta adiyès anpil pou ta di madanm sa ou granmoun wi. Non. Madanm mwen se yon boujon, se yon flè. Jamè. Menm lè sa bon, menm lè sa pa bon. M ap mande de fiyèl mwen yo, nou swiv moun ki fè bon bagay. Lapè avè w. E sa k fè m ap konseye nou. Jodi a m pa konn manman nou, m pa konn papa nou. Si nou mennen m dèyè nou, m reprezante nou manman, papa. Lejou nou pa tande m, m pral kot Letènèl pou nou. Paske se mwen ki te kanpe dèyè nou lè n te pran angajman. Lapè avè n. E m tou di e nou konnen moun ki kanpe anfas nou an, kiyès li ye. Mwen menm, tout vi m se Bondye. Se sa k fè jou m akonpanye yon moun, e mwen konnen m akonpanye yon moun, ou pa fè m wont demen, e Bondye w fè wont. Paske wè travay m ap fè a, e pa mwen k mèt li, men Bondye k rele m pou li. Lapè avè w. Bondye beni w. M ap mande fiyèl mwen, lè de fiyèl mwen yo konnen nou youn sòti nan lòt. Youn se kòt lòt. Bondye avè w. Youn se zo lòt, youn se chè lòt. Bondye beni w. Ou pa, menm si w wè chyen an l ap fè konsa, l ap fè ti chyen konsa, manti, li p ap mòde. Yo di, manman chyen an pa janm mòde pitit li, jis nan zo. Bondye beni w. Le mariage est irrévocable. Le mariage est irrévocable. Selon Matthieu 19, verset 3 à 6. Le mariage est irrévocable. Selon Matthieu 19, verset 3 à 6. Le mariage est irrévocable. Les Pharisiens l'abordèrent et dit : Pour l'éprouver, est-il permis un homme de répudier sa femme pour un motif quelconque ? Il répondit : N'avez-vous pas lu que le Créateur, au commencement, fit l'homme et la femme ? Et qu'il dit : C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair.